Bon, antoulèka, pa rapò apresye l, m apresye l. Sa di ti defo a n ap korije l, men n ap. Monchè, m pa konn sa w ap di m nan la. Pa m apresye l, ou apresye l, bay gade. Lè n ap sipòte yon nèg, fò n pale nèg. Sipòte sa! Nan pouvwa sa konn gen sipòte? Non, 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 nou pa konn sipòte moun nou menm. Men petèt, sa ki bon an nou di l. Pa gen moun ki pa pafè. Men ki sipòte sa? Men gen nèg ki fè twòp. N ap jere l, n ap jere sa. Gen nèg ki fè twòp wi. Yon nèg k ap mache fè moun kou. Pral wè sa n ka fè nan. M tande zanmi w li ye. Zanmi m, m konn gen zanmi nan pouvwa sa. Non m di w misye, mwen pa pou apresye misye, misye gon gen kalite. Desann, desann, kòmsi m ka fè ni papa m, ni papa m, ni ou menm, kòmsi wè menm mache m pa ka mache non, m ap fè nou pèdi grad. M santi n ap vire bay yon lòt jan. E pa ti koze non nèg la pa di m. Tonton sa tèlman frekan, anfen. M'en kòman papa m te fè al kwaze avèk li. Eben, jan w ap fonksyone la a tou lala, ou bay moun espas pou di w nenpòt tenten wi. Kòman sa? E pou papa m wi l ap joure m nan. Pou pa. Lè m wè l kòmsi m di l konsa, tankou kòb papa m nan li pran pou kabrit lan, li pa bay papa m kabrit lan. Oh, bon detrese bò tèt mwen. Paga pap joure w menm pou kòb. Mwen menm m kwaze Paga, misye pa joure m pou kòb pa m nan. Malgre m joure l. Paga ap vekse w se pase ou nan konkonbwèt avèk pitit chèf la. Li kounye a ou vin pa gen pyès valè nan zòn nan. Ou konsa w di l frè? Wi. Ou vin pa gen pyès valè nan zòn nan. Tankou on bèl tifi tankou w kounye a ou panse Paga pral kanpe pou l ap joure w. Ton Tine, ou wè lwa la la? Kiyès? Oh, pitit mwen li ye m pa konn pale avèl chak jou monchè. Li pa di w li gen moun k ap koze avè l? Ah, ya di di m sa men, ya ti moun ye bon ka nan renmen. Ou ya m bon ka nan renmen. Ton Tine, m ap repoze w kesyon ankò. Èske Lala pa di w gen moun k ap koze avè l? Ah, gen vòlè la m konnen la manman. Tankou moun sa yo anba la kalabwa, moun sa yo pa gwo vòlè yo ye. Li pat kòmanse nan bonè. Se moun echwe. Depi w wè granmoun ka nan vòlè, se echwe yo echwe. Non manman, depi w wè jan nèg sa. Se vye granmoun echwe k vòlè. Kèlkeswa nasyonalite yon moun oubyen stati sosyal yon moun, depi w wè l granmoun, w wè l nan vòlè, l nan malfektè, se fout echwe l echwe, l egri. Manman, jan nèg yo ap fonksyone anba la, depi nan piti. Non manman, m pral pou dema manman, banm pase, banm pase, banm pase manman. Banm pase. Sa te pase se te mwa dema sèlman ki te okouran. Tanpri silvouplè, pa mete m nan gwo lo. Manman kite manchèt mwen nan men m. Kite manchèt mwen nan men m. Ou mèt poze. Chèlbè m pa lo wi. Ou mèt poze, m pral dan ba la. Chèlbè! Hum! Ayayay mwen. Ooh, jan m te pwomèt nou, update Revè Lavi, epizòd 18 la tonbe. Jan m ap gade la, si Jera pa ranmase karaktè l, si Jera pa pran byen, Dema gèlè ap bat Jera. M pa ka konprann fenomèn sa. Dema gon angran, on volim angran sou li. Mwen, m ap imajine m ki moun ki pou ta kanpe pou kontre kare Dema. Paske nivo frekan Dema, li depase. Non sèlman nèg lan gentan chèf, li visye, li pa ka wè moun a manje, bon ben kounye a, li sòti pou l bat Jera met dèyè l. Antouka mwen menm mwen pa ka ret tann. Mwen enpasyan pou m gade full epizòd Revè Lavi nimewo 18 la. Rasanble timoun paske pral gen bagay. Jan nou wè a pral gen bagay. Pral gen bagay. Pouvwa sa a twò gwo. Pouvwa sa a twò dous. Pouvwa sa a twò dous pou Dema. Dema, men e Dema k ap pase lòd kounye a mezanmi. Bon ki derespektan sa. Si Jera pa pran byen. Dema genlè ap mache sou fyèl Jera wi. Jera pran men w. Jera pran men w. Fanatik Dema yo rasanble nou konn sa l ye deja update Revè Lavi 18 yèm epizòd lan pral tonbe. Rasanble rasanble. Jan m te di nou e m ap toujou raple nou sa nan chak update yo. Komedyen Lakay Ofisyèl nimewo 1 se sou li menm w ap jwenn tout nouvo pwodui nou yo kounye a paske sanksyon an leve nou te gen pwoblèm avèk YouTube dezòmè tout bagay antre nan lòd. Bon kanta pou Chèlbè a li menm jalouzi an twòp pou Chèlbè. Men Chèlbè oze di Lala konsa se paske li nan relasyon oubyen l ap pale avèk Jera ki fè Paga derespekte l. Monchè, m pap ba nou manti timoun, m te vrèman apresye fason Lala te kontre avèk Paga. Paske Paga, Paga an gran vre wi. Paga an gran vre, Paga soti. Paga sòti pou l bat Lala, wi. Antouka, Lala jwenn avè l tou. Antouka, n ap ret branche pou n swiv. E sa k pral genyen, paske imajine w, Paga se madan chèf li ye. Jan m wè bagay la la, Paga gen, Jera gen l ap pran fanm nan. Ton Tine li menm bò kote pa l, li pa ka di anyen. Malgre Ti Bouksen poze l kesyon, n gentan konnen nèg ki anfas la la a se yon chèf ke l ye. E Tine pè chèf li menm, Tine pa gen lapawòl, Tine oblije pase bè sou Ti Bouksen paske koze sa a, li sanble twòp pou Ti Bouksen. Lè n ap gade Zòbòt li menm, e nou konnen kiyès Zòbòt ye deja. Zòbòt se manman lojik, manman pa pè di verite. Mwen menm m renmen Zòbòt nan sans sa a. E sitou nan feyton sa a, Zòbòt bay bagay la jan l ye a. Byen ke Zòbòt konnen reyalite a, se chèf li ye se vre, men Zòbòt prè a dire la vérité. Antouka, nou pa konn sa k pral pase antre Chèlbè avèk Dema la. N ap ret branche pou nou konnen sa k pral pase, men m sispèk bagay la p ap dous. Antouka, fanatik Komedyen Lakay yo, rasanble sou paj Komedyen Lakay Ofisyèl nimewo 1 an pou tout nouvo pwojè nou gen pou nou lage yo. Ayayay. An nou fè yon pale seryezman mes amours. Èske Chèlbè byen reyaji sou fason li pale avèk Lala? Èske Chèlbè gen rezon pou l pale konsa? Paske m pa wè poukisa li oblije pale avè l konsa. Èske se jalouzi an ki twòp? Paske lè jalouzi ap maltrete w li menm, jalouzi an fè ou di kenpòt bagay. Men èske nou wè Chèlbè byen pale avèk Lala? Antouka mwen apresye Lala anpil, non sèlman pou konpòteman li, e sa li bay yo, jan li jwe, jan li bay li, se toutafè ekstraòdinè. Imajine w gade yon deklarasyon ke Chèlbè fè l, li pa pale lèd avè l, li respekte l antanke gran frè l. Se pa bagay kòmsi w ap jwenn nan sosyete an jodi an. Pa gen respè vre antre frè ak sè. Epi gade jan, malgre jan Chèlbè di konsa, se paske se jan de frekantasyon w fè ki fè Chèlbè, ki fè Paga ka pale avè w konsa. Li te ka di kenpòt bagay kòmsi pou l frase Chèlbè, men li pa fè l. Yo, Lala, chapo ba pou ou, cheri. Ann alèz kounye a. Ton Tine li menm, li tèlman kapon, li tèlman pè chèf, vwala ke l rive devan Ti Bouksen, li pa konn sa pou l di Ti Bouksen. Èske tou, deklarasyon sa a, Ti Bouksen vin fè Ton Tine a, poukisa l vin fè li? Èske se pa jalouzi menm jan avèk Chèlbè oubyen gon lòt bagay dèyè l? Bon, pwen dentèwogasyon, m pa ka elaji sou sijè a, paske m ap pale selon mwen menm. Men Ton Tine li menm, li tèlman pè chèf, ayayay. Ton Tine pa ka bay Ti Bouksen yon rezon oubyen yon repons ki konvenkan. A, ou konnen Lala e timoun li ye, ayayay. Tine pa vle pou chèf la ateri sou li, Tine oblije pase bè, li bere bagay la, li bay Ti Bouksen yon repons. M pa konnen. Ti Bouksen pa pral vann ou Ton Tine, ou mèt bay bagay la jan l ye a. Di Ti Bouksen ou pè chèf, ou oblije e dakò kite Lala e jan bagay la ye a. Bon, mwen menm mwen, jan m di nou an, m gentan kwaze pye m la. M chita ap tann sa k pral genyen nan 18èm epizòd sa a. E pase Chèlbè de gè li menm. Chèlbè de gè la, Chèlbè se kout manchèt sanble Chèlbè santi l t al vide sou Dema. Antouka se pwen dentèwogasyon, se ret branche, se rete swiv li ye pou sa ki pral genyen. Jan m toujou di nou mes amours, e li bon lè nou kite kòmantè pou aktè yo, pou nou di nou apresye, nou renmen travay y ap fè yo, se ekstrèmeman enpòtan. Mwen menm pa bò kote pa m, mwen voye yon gwo kout tonton lanmou pou chak grenn aktè k ap byen lage, pli presizeman Ton Tine ak bèl kout plim sa. Mezanmi, nimewo telefòn sa mwen mete a la, se nimewo telefòn biznis mwen. Plis 509 48 52 31 20. M ap ba nou plezi, se vre, e m ap ba nou ti update yo, se vre. Men pa bliye mwen gen biznis mwen an Repiblik Dominikèn, Santiago. Ou kapab pase vizite m oubyen si w an Ayiti. Alò, nimewo sa mwen mete a, mwen mete l pli presizeman pou moun ki Ayiti. Mwen di mèsi avèk yon pil moun ki nan dyaspora a ki toujou ekri m. Gen ki, malgre m te fè mesaj lan pase deja, m di yo si yo gen fanmi yo. an Ayiti, yo konn abitye voye kòb ba li, e mwen pase pa mwayen sa a, e pou yo ede fanmi yo, nou kapab antre an kontak avè m, voye kòb pou mwen, epi mwen menm m ap voye machandiz pou fanmi nou Ayiti. Mwen, si m ta pran pou m site, e mwen t ap site anpil non moun ki ekri m sou nimewo a, ki voye kòb pou mwen, pou m achte e bagay voye bay fanmi yo Ayiti. Ou menm tou ki Ayiti ou ta bezwen derape avè komès ou, si w Pòtoprens, si w Senmak, si w Gonayiv, ou Pòdepè, ou Limonad, ou Wanament, ou kapab ekri m sou nimewo sa a, +509 48 52 31 20, epi mande m achte pa 3, pa 6, pa 12 pou derape biznis ou. W ap jwenn tenis, w ap jwenn mayo, w ap jwenn sandal, w ap jwenn wòb, w ap jwenn tout sa ou ta bezwen, ou kapab mande m osito ke gen posiblite, m ap kreye mwayen pou m voye li ale jwenn ou. Mwen di yon gran mèsi avèk tout zanmi ki Pòdepè, ki Gonayiv, ki Senmak, ki Pòtoprens, ki konfye m lajan yo. Zanmi tou ki Etazini, ki pa konnen m, men ki konn wè m nan televizyon, ki pran chans fè transfè sou non m, voye kòb pou mwen pou m voye machandiz bay fanmi yo. Yon gwo chapo ba pou nou, mwen di nou yon gran mèsi, m rete kwè Bondye p ap manke pa beni nou davantaj pou nou kapab toujou gen lajan nan men nou, pou nou kapab ede mwen avanse avèk biznis lan. Ou menm k ap tande mesaj sa ki gen frè oubyen sè oubyen zanmi ou, mennaj ou, madanm ou, e ki an Ayiti ou ta vle li fè komès, ou mèt ekri m. Byen antandi, komès rad. Ok, komès rad. Si l gon lòt bagay li bezwen an apalte, li kapab toujou ekri m. Depi m gen posiblite, m ap voye l pou li. E ekri m nan nimewo sa a, si w bezwen achte. Si w bezwen yon tenis tou, ou Santo Domingo, ou kapab ekri m, paske mwen gen tenis, sandal orijinal, m ap voye yo ale pou ou nan Kalibe. Mwen gen zanmi mwen ki an Santo Domingo, ki Santo Domingo, ki te voye kòb pou mwen, mwen voye machandiz yo ale pou li nan Calibe Express. Se te vrèman yon plezi pou m te gen nou. Bye bye mes amours, je vous aime beaucoup. Pa bliye, lè w fin gade videyo a, like, share epi pataje li. Je vous aime beaucoup. Bisous, bisous, bisous. Mwa, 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 mwa.